Kounye a nou pral pran apèl yo. Nou pral pran apèl yo pou n bay kòb yo. Ok? So, moun ki t ap rele yo, gade, depi w tande yon mesaj monte konn se kòb ki monte. Gen nenpòt 21 moun la. Gen nenpòt gen 21 moun la k ap met nimewo telefòn yo anba la. And, non, fòk yo rele kyèt. Mete telefòn ou manman la, ou panse n ta dwe rele oubyen rele pou bay, pou di, pou bay telefòn ou manman pou nou bay kòb. Yes, sa Rele pou bay telefòn ou manman, ou ta renmen rele la pou nou bay kòb. Moun nan pa bezwen manman w, depi w konnen se yon bon manman ki itil sosyete a, k renmen pitit li, k soufri pou pitit li, k pase mizè, mete nimewo l la, n ap pral voye 50 dola ba li. N ap rele l epi n voye 50 dola ba li. Rapid. Premye apèl. Premye apèl pou manman. L ap crash. Rele sou 305 925 42 42. Rele sou WhatsApp. 305 925 42 42. Rele sou WhatsApp 305 925 42 42. Oubyen 929, kisa l ye ankò, Almando? Non, yo pa ka ale sou 929 la kounye a la. Ou pa gen telefòn. Li pa ka, WhatsApp la pa mache? WhatsApp la pa mache menm? Wi, sa mache, an. L ap rele sou WhatsApp. It's gonna be on WhatsApp, man. M konnen, men M pa ka pran lòt telefòn sa ap crash. Ok, fò ta rele m sou telefòn. Pase pral gen twòp moun k ap rele. 7 18 la. 7 18 pou li. 7 18 lan ti jan pèsonèl. Yeah. Nou gon premye moun. Alo? Moun sa trè entèlijan, li gentan met foto manman l. Li pa t foto manman l, non, 5 segonn de sa, l met foto manman l sou pwofil li. Anfòm, n ap kenbe. Kòman sa ye bò kote w? Ah, ou konnen, n anfòm wi. Ok. And ou gon manman w ta renmen fè gen 50 dola jodi a? Wi. Ok, se kòman l rele? Anèt Nevilien. Anèt. And poukisa w panse Anèt ta dwe gen 50 dola? Poukisa w panse l ta dwe gen kòb la? Paske li merite sa, li se yon manman ki kourajez anpil, li toujou fè san sot nan wòch pou li ban m lavi, toujou pwoteje m. Ok. Ban nou nimewo Anèt kounye a epi nou pral rele l nou fè l gen 50 dola. Fò mute, lè misye ap Ki nimewo Anèt? Èske l gen telefòn? 38 06. 38 06. 38 06 12 69. 30, Almando gen nimewo a? Yes. 12 69. 36 06 38 06 12 69. Pran swen w pou bay nimewo a pou Anèt pa ale, pa rate kòb la. 38 06 38 06 12 12 69. 38 06 12 69. Li gen WhatsApp? Non. Li pa gen WhatsApp. Oh, oh. Sa misye ap fè la? Pa gen pwoblèm. M pral rele Anèt. N ap jere kanmenm. M pral rele Anèt. M pral rele. Ebyen, ok. We got a lot of money today. Pou nou gen kòb jodi a pou nou bay. Kyèt. Sa, telefòn sa bay pwoblèm anpil. Wow. Kyèt. Almando men, fò ta pran de twa kòl paske, tande. Fò ta pran de twa kòl Almando paske m pa ka pran tout. Hello? Moun nan tande, m ap mande w tande nan telefòn nan sèlman pou anpeche feedback la. Alo, kòman w rele, ki kote w branche? Yes. Alo, ki kote w, Ki kote w branche? Eseye tande nan telefòn nan sèlman. Ah, ok, ok, ok. Alo, kòman w rele? Ki kote w branche? Mwen rele Jean Gary, mwen branche Turgeau. Jean Gary depi Turgeau. Ou gon manman w ta renmen gen 50 dola jodi a? Jean Gary, w ap bay pwoblèm, ou prèske pèdi kòb la. Ann ale pi rapid. Paske w ap bay yon feedback. Tande nan telefòn nan sèlman, pa tande nan radyo, I mean, oubyen nan lòt telefòn nan. Wow. Misye detwi la. Feedback la voye misye ale. And ou gen nimewo manman, right? Yeah. Tann, fon ti tann mwen, ban m kèlke segond pou m just rele manman sa epi l gen 50 dola. And then, one, two, and deux. You have. Ay, ay, ay. Ou rele l dirèkteman, menm. Kòm li pa gen WhatsApp. Yes, sir. So, kisa nimewo a ye? 38 06. 38 06. 12 69. 12 69. Si l rate, si l rate apèl la, n a pral rele yon lòt manman. Li pa di li pa konn nimewo sa, li pa pran apèl la. Si moun nan pataje live la pou plis moun ka genyen jodi an. Kantite moun ki ka genyen, n ap fè l genyen jodi an. Kantite moun ki ka genyen, n ap fè l genyen 50 dola. Mwen plis ke 4 m pa rele moun Ayiti non. Kòman w rele? Kòman w rele, Amando? Annette Jean. Alo? Annette, kòman w ye? Pa pli mal non, e ou menm? Anfòm, ou konnen se fèt manman dimanch? Wi. Ok, ou konnen w fè anpil sakrifis pou pitit ou? Anpil ki? Sakrifis. Pou pitit ou. Wi. Kisa w panse ki pi gwo sakrifis ou fè pou timoun yo? Pi gwo sakrifis? Wi. M ba l konesans, m ba l manje. Ok. Lekòl, fè tout lòt bagay. Fè ledikasyon. Ok. And ou gen 50 dola US de Le Mag Midom, ok? Talè la, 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 sa w ap di tout manman ki ap tande ke w genyen jodi a? Oh, epi m ap di yo bòn fèt, epi kenbe konsa, kontinye, epi bay timoun yo edikasyon. Pale avè yo, pa non sèlman nan lekòl, epi lakay tou. All right. Vrè non w se Annette Jean, right? Annette Mistila. Annette Jean? Annette Mistila Nevillier. Hey, non sa ap tiye n. Nou pral voye kòb la pou ou kounye a, men genlè fò m pran ti tan, wi, pou m, se yon seminè pou m ta pran, pou m kapab. Annette? Mistila Nevillier. Mistila. Hey. And si nou mal ekri non an, l ap yon pwoblèm pou nou. Èske ou pa gen yon non ki pi fasil, yon moun ki ka pran kòb la pou ou? Non, e kòmsi yon lòt non pou m ta ba ou? Ba nou pitit gason ki te rele a. Yeah, ou gen yon pitit gason ki te rele ki fè ke ou genyen. Ou gen non misye, Almando? Pardon? Ou gen non yon pitit ou ki te rele ki fè ke ou genyen. Li di konsa ou espesyal, ou ta dwe genyen. Èske nou kapab voye kòb la sou non l? Ah, ebyen. Kòman l rele pitit ou a? Kòman pitit ou a rele? Hey! Bon, Annette genyen kanmenm, so n ap kenbe kontak avèk li. Di, non, di misye text ou sou WhatsApp. Manman pitit Annette la, text nou Enfòmasyon. Vrè non Annette pou n ka voye kòb la pou li. Pitit Annette la. Alright, nou pral pran lòt apèl. Salut, comment ça va? Alo? Hello? Wi, wi, alo? Alo, bonswa, kote w branche? Wi, alo, bonswa. Mwen branche nou depi Ayiti. Ok, mèsi paske w branche, Pèleren. Kòman w rele? Rebecca Desvarieux. Rebecca Desvarieux, la famille Desvarieux. Exactement. Ok, ou gon manman ou panse ki ta dwe genyen 50 dola jodi an? Oh. Sa li ye. Oh, ok. Ok, m byen kontan son fi k rele and then li mande se li ki ta dwe gen kòb la. Poukisa w panse ke ou son manman ki ta dwe gen kòb la? Bon, premyèman, paske m son bon manman, e m fè anpil sakrifis pou pitit mwen, m renmen pitit mwen anpil tou, e mwen se yon bon sè, paske pou sè m, mwen reprezante manman pou li, piske manman nou pa la. Donk, se sa k fè m kalifye tèt mwen kòm moun ki kapab jwenn kado a pou manman m antanke mè, m rele pou tèt mwen. And ki pi gwo sakrifis ou fè pou pitit ou? Oh, ba l lavi. Pote l 9 mwa, pouse l, ba l lavi. Ok, sa fè yon dezyèm moun ki genyen. Mèsi bokou Rebecca paske w branche and then pataje live la pou yon lòt manman kapab genyen ankò. N ap rive sou talè Rebecca. Desvarieux. Pa gen pwoblèm. All right, thank you. And lòt apèl. Kot lòt manman, kot manman, kot manman yo? Almando fò ta ede m pran kèk apèl, man. I don't know, man. M pa ka di w pou bay nimewo pèsonèl ou. Oh, ou konekte, ou pa ka pran lòt moun. Lòt apèl. Fò m ta dekonekte, m konekte sou laptop la pou m ka pran apèl. Apèl rate. Kèt. 305 925 42 42. Bon, m eseye, ban m eseye pull up nimewo sa, m pa pwòp li la, oubyen jan yo di la. Konnen m pa gen anpil anglè paske m apèn vini. 305 925 42 42. Se sou nimewo sa a pou rele, rele nan WhatsApp, rele dirèk. Epi, pou fè manman ki Ayiti a gen 50 dola. Rapid, vit. Plis manman ki rele, plis moun ki rele pou fè manman yo gen, plis moun. Se de moun la, si yo rele, genlè se yon lòt kesyon m pral poze yo. Pou manman yo gen. Rele nan WhatsApp, 305 925 42 42. And gen zanmi ki sot ap ban m kòb la, gen Woodley Bruno ki rele m maten an, l ban m kòb, nou gen Jaba Housing ki ban nou kòb, LA Connection ban nou kòb, nou gen Le Solution. Pou tout sèvis transpòtasyon ou bezwen nan Miami, rele Le Solution. LA Connection. Man. M anvi rele yon lòt moun pou m fè l ban m kòb toujou, man. Si moun yo pa rele, m ap rele. Gon apèl la. Hello? Hello? Yeah, kote w branche? Alo? Ah, misye fè mal. Alo? Rele la tout moman. Alo? Alo, kote w branche? Alo? Ki kote w branche? Wi, Jeremi, Jeremi. Oh. Grandans. Jeremi Grandans. Grandans, Jeremi. Ok, ou rele pou gen. Alo? Pou ki rezon k fè w panse ou dwe genyen jodi an? Ou dwe gen 50 dola jodi an? Wi. Ou rele pou gen lajan ou pa? Wi. Ok, konbyen, kòman w rele? Pa gen koneksyon, koneksyon ap fè defo. Kòman w rele? Al, al vit, al vit, al vit. Adrien Marie Ilnise. Ok, poukisa w vle gen 50 dola jodi a? Minit mwen fini. Rele sou WhatsApp. Ok, ok, dakò. Oh, li pa ale vre. Ya ale, ya te just. Hello, ki kote w branche? Hello. Tout moun pataje live la pou plis moun ka rele. Adrien Marie, m pa menm gentan fin pran non l. Lè l ale vre. Pou l rete pou vin bay enfòmasyon l ale li menm. Alo, kote w branche? Alo, bonswa. Bonswa, frè m, kòman w ye? A, yo konplike la, tèlman apèl y ap monte, l ap krake. Kontinye pataje live la pou ke nou ka, Telefòn ap krake. Oh, moms. Bonswa, ki kote w branche? M ap branche Ayiti. Ok, nan ki zòn ou branche Ayiti? Se Delma, Delma 75. Delma 75, se kòman w rele? Se madam Roseline Pierre Paul. Roseline Pierre Paul. Wè moun sa mwen renmen l anpil. Li pran sanl pou l ba li. Paske l pa vle rate menm. Roseline Pierre Paul. And pou ki rez, pou ki rezon k fè w panse w ta dwe genyen 50 dola jodi an? E paske mwen leve yon pitit pou kont mwen. Oh, ou pa, E papa l, papa l, m gen se, papa l, papa l te ban m do, m leve l, m fè l fè filo, epi m fè tout bagay pou li pou kont mwen. Ok. M goumen ak lavi, move lavi, bon lavi, pou kont mwen. Ok, m se yon moun ki renmen bay blag, tout moun konnen m konn sa de mwen. And, e pitit la se yon pitit fi ou yon pitit gason? On pitit gason. Kèt. Si l te yon fi la, li t ap tou gen chans li si l pa t gen mennaj. M gen flannè sa k ansanm avè m la k pa gen mennaj. M t ap lage l. Ou pa ka pou sèl pitit. Ou sèl pitit ou gen? Non, m te gen 2, papa pa t okipe toulède, m te bay youn nan òfelina paske chaj la te twòp pou mwen. Wow. Mwen gen youn ki gen 22 an, mwen gen lòt la ki pral gen 20 an, ki fèt an out 2001, 2 pitit gason. Ou, èske ou konn wè sa w te bay nan òfelina a? Bon, mwen pa konn wè l non, paske mwen te pa san kondisyon avèk moun yo, se pwoblèm lavi ki te fè m bay li, paske m pa t gen kote pou m te dòmi. M pa t gen kote pou m te rete, m pa t ka ba l manje, lè m fin fè li, m pa t gen kote pou m te rete, m pa t gen kote pou m t ale. Mwen te oblije bay li paske premye a manman m te pran lòt la pou mwen, dezyèm nan yo pa t vle kite m antre nan kay la avè m, alò m pa t gen chwa, nèg la pa t kanpe avè m. Mwen te oblije fè sa, men m pa t fè sa paske m pa t renmen pitit la, okontrè, paske m te renmen pitit la ki fè m fè sa. Paske m pa t lage l nan lari, m pa t kite, m pa t lage l pou bèt manje, m pa t lage l nan poubèl. M ba l yon kote, kote m konnen l ka resevwa yon meyè edikasyon paske m pa t ka ba li. Make dam sa mwen al mande w. Non sèlman l ap jwenn 50 dola de chwa, e m ap fè l kado 50 dola. Kòman w rele? Roseline Pierre Paul. Sen Felix, Sen Felix Carmen. Ok. Istwa la vrèman touche m. Ok, istwa la tèl vrèman touche m. And then non sèlman ou gen 50 dola ke show a ba w, mwen menm tou m ap fè w kado 50 dola. Bòn fèt manman, ok? Travay ou fè a pa pèdi, ok? All right, de rien. Mèsi paske w branche. N ap salye tout moun ki branche.